Nou tande? Nan moman sa la, se yon moman blag li ye. Paske moun Sendomeng yo nan moman yo nan gwo pwoblèm. Si nou ka ede yo, n ap ede yo nan ti blag nou, nou pa ka ede yo, nou pa ka ba yo lajan, nou pa ka ede yo, nou pa ka ede yo peye kay. Men nan moman an, se ti blag nou ka ba yo, n ap ba yo blag, n ap di yo kouraj, mete espwa yo nan Bondye paske se sèl Bondye ki ka ede yo. Ou tande? Se sèl Bondye ki ka ede yo, pa gen lòt moun ki ka ede yo, pa vre? Se sèl Bondye ki ka ede yo. Men mwen menm, si se ti blag la m ka bay, m ap bay blag la pou m ede yo. Ou konprann? Nou menm, nou chita la pou nou tande m, pou nou tande ki bagay m ap bay, poukisa m ap bay, pou nou tout ka enterese avèk moun Sendomeng yo ki nan mizè, gen anpil moun ki nan pwoblèm. Fòk nou ede yo. Nou pa ka ba yo kòb, nou pa ka, men fòk nou ede yo paske gen anpil moun ki nan karantèn nan ki pa ka manje, ki pa ka peye kay, fòk nou ede yo. Kòm yo di, gen defwa nèg yo konn di ou pa konn kote mi an ye nan gita, mwen menm m pral chèche kot mi an ye a. Si se sa jòn nan, paske gita gen 6 kòd. Mi an gen dwa sa jòn nan. Nou pa bezwen ri. Sa nou gen la pou konsa? Sa nou gen? Pa met gita la, pa met gita la. Pa met gita la. Poutèt nou wè m pa konn jwe a, nou chita n ap ri m. Yon ti mizik, yon ti mizik. Men lis, men lis la, men lis la. Blag paspò. Se mwen menm ki, pandan m fèk vin isi, m pa t gen, m te gen paspò men m pa t gen viza. Kounye a imigrasyon kwaze m, plop! Pandan imigrasyon kwaze m konsa, m di kèt yo pral voye m Ayiti. Men, m gen yon se patwon avèk mwen, se sèl Bondye ki konnen. Imigrasyon rankontre m konsa, yo mande m paspò m, mwen paspò m ale. Men m pa gen, m pa gen viza. Yo gade paspò m, yo gade paspò m, m di kèt m deja Ayiti. Mwen menm menm ki konnen m gon glaw anba ponyèt mwen. Ba yo. Bon m poko bay blag nou fè ap ri. Kounya la, pandan yo kenbe paspò a y ap gade l konsa, m leve ponyèt mwen. M leve, m leve ponyèt mwen. Kounya la, m wè gwad la vini, sa ap rele w chèf lame a. Li lonje paspò a ban mwen. Li di m Olèn, ou menm ou ka vwayaje san viza, ou pa benyen met paspò, ou pa benyen met viza nan paspò pou vwayaje non, paske ap grav sa ou gen anba ponyèt ou pa vwayaje. Sa vrè. Blag, blag ankò. Gon patnè m ki sot Ayiti. Bon ou konn Dominiken se yon nasyon ki pa renmen glaw anba ponyèt moun. Kounye a la patnè m sot, m wè l vini avèk yon plim, yon pil plim anba ponyèt li. Kounye a la, li vini ak pil plim anba ponyèt li, m pa wè kijan pou m di l taye plim yo. Depi m ta di l taye plim yo, ou konnen plim anba ponyèt bay glaw. Si m ta di l taye plim yo, l ap kwè se anmègde m anmègde l. M di zanmi m, Dominiken pa yon son bèt ki pa renmen glaw anba ponyèt moun non. Lè w te yo met yon patnè nan deyò nan yon travay poutèt glaw li genyen. Mwen menm, si m pral travay avèk yon moun, depi l gen plim, m sispèk plim nan genyen, m pa vle vin sou li dirèk. Nan aswè, pandan m ap benyen konsa, m gade m wè misye taye tout plim li nèt! Depi si Dye vle. Bay, bay, kounye a wè si w te di moun nan sa la, li ta pral di w mete w, bay, kèlkeswa pawòl w ap bay yon moun, w ap di l konsa, w ap tire l yon parabòl. W ap tire l yon parabòl. Mwen menm yo di m egare, men m pa fin egare, m pa fin, ou tande, m pa fin egare twòp. M pa fin egare. Gon lòt bagay ankò. Gon zanmi m ki vin isi Sendomeng. Ki vin isi Sendomeng. Kounye a gon fanm dominikèn li renmen. Pandan l wè fanm dominikèn nan renmen. Klap! Li parèt li gon patnè ki te isi lontan. Li di konsa patnè a, kòman pou w di yon fanm mwen renmen w an espanyòl? Patnè a di konsa damo chinga. Rete, rete! Misye parèt, li parèt li di fanm nan damo chinga. Fanm nan fout l yon sabò, pay! Misye tonbe de pye long. De pye. Se sa fè w dwe pa twòp moun rayi. Lòt blag ankò. M gon patnè m ki rele Dyesibon ki vin isi. Misye se yon gladiatè l ye. Men misye pa konn kòk. Ou konnen anpil Ayisyen lè yo vin isi, yo egare. Sa k pase? Dominiken an sispèk Dyesibon ap achte kòk pou l al Ayiti. Li gon poul. Poul la rèk, poul la pouse zepon. Ou konnen poul yo depi yo fin rèk, yo chante kòk. Kounye a Dominiken an koupe tèt krèk kòk la. Sa yo rele yon ti bagay wouj ki sou tèt poul la. Kounye a la, li la l ap benyen poul. Dyesibon, li konnen Dyesibon ap vin achte poul la. Kounye a Dyesibon di, E, e, mi hermano, y ese gallo, ese pa vende? Dyesibon di se ke si. Kounye a la, Dominiken an vann Dyesibon kòk la, l ale avèk li. Mwen menm ki wè Dyesibon vin ak kòk la, m di Dyesibon sa yon poul li ye wi. Dyesibon, o, ou pa konn kòk. Kounye a Dyesibon chak lè maten li pral travay, li la l ap benyen kòk li. Li la l ap benyen kòk, l ap benyen kòk. Nan maten, m pa konn kote yon kòk soti, poul la genlè te an chas. Gon kòk ki soti, soti. Kou poul la kouche, li kouvri l. Ah, ah, ti moun di, ah, ah, Joe, a pa te gen kòk masisi tou. Ah, ah. E sa m di w konn lè pou vin isi, fò w konnen. Fò w konnen. Ou pa sipoze e pa tout bagay pou w fè egare ladan l. Fò w konnen. M gon patnè m ankò, manman l an Frans. Manman misye Lafrans. Men, e chak desanm li parèt. Misye rele Roberto. Manman toujou pote ti bagay, ay, pou lave cheve, pou fè twalèt li. Ou konnen fanm yo toujou gen ti dlo pou yo fè twalèt yo. Moun ki ap viv andeyò e ki ap viv nan gwo peyi konsa, yo konn tout ti bagay pou yo fè twalèt yo. Kounye a la, manman pote ti dlo pou l fè twalèt li. Men Roberto bwè dlo a, l konnen e kèk chanpou. Li gentan kòmanse lave tèt li. Mwen menm ki nèg ki sot nan mòn. Kounye a l ban m yon ti kras, m lave tèt mwen, m wè l bon. Lè m ap moute nan mòn, misye ban m yon ti kras. Li ban m yon ti kras. Kenbe, kenbe gita. Li ban m yon ti kras. Pòti pou m lave tèt mwen. Men se yon dlo yo fè twalèt li ye. Men tout tan m ap lave tèt mwen, m santi li swa nan tèt mwen. Epi lè l desann nan bouch mwen, l gou! Pi gou li pike. Kounye a la, m fini, jan pou m fini. M ap desann nan mòn, desann a ti gason pou misye ban m ti tèt ankò. Lè m rive, m jwenn Roberto kale tèt li blanch! Sa l gen, sa w konnen? Manman di a, Roberto, sa yon dlo m fè twalèt mwen, pa konn ou lave tèt ou avè l? Roberto sezi, l kale cheve l blanch. Mezanmi! An! Mwen men ti bagay sa m pote la nan moman la, ou konnen nan moman kowona tout moun yo an detrès. Bagay sa m pote l pou yo, pou yo ka anmize yo, pou yo pa son strès. Nan jou yo, m ap vin avèk yon ti kèk ti bagay pou yo, pou yo ka ri, pou yo ka enjoy yo, yo pa griyen dan non paske moun yo nan pwoblèm. Bagay yo pa bon pou yo. Bagay yo pa bon pou yo. E ti sa m te pote nan moman paske ou konnen, ou pa ka kite moun yo chèch. Medam, ey, nou la? Gason m ale. Ok, gason.